Bonjou, bonswa ak tout moun. Kòman nou ye? Mwen swete ke mwen di tout moun bòn fèt. Jodi a se premye janvye 2022. Mwen swete pou Bondye ba tout moun siksè nan fwaye yo, pou moun ki gen fwaye yo, ni tou pou moun ki poko gen fwaye, pou Bondye ba yo siksè. M ap di tout moun bòn fèt. E nou konn non an deja, se Jimmy Lanmou Dòmezil, e ti nèg Sen Michèl de Latalay la, depatman Latibonit. So, pa gen pwoblèm. M ap di Bondye mèsi pou sa li fè pou mwen e pou sa ki ap kontinye fè. E tout sa k ap pase yo, m mèt di se Bondye. E tout sa k ou wè k rive, se Bondye. E se Bondye ki mèt, se li ki wa. M ta swete ke pou nou ede m di Bondye mèsi pou sa li fè pou nou e pou sa ki ap kontinye fè, ni pou famiy nou, e ni pou famiy mwen, ni pou mwen menm. E m ap pran egzanp, tankou ou wè gen anpil moun ki mouri, sa gen moun ki mouri pa aksidan e gen moun ki mouri e pa move maladi. Nou menm k ap viv la, se pa bon nou bon pase yo. Se pa bon nou bon pase yo. Pozisyon yo ye a, nou te ka la tou. Men se Bondye k pase avè nou pi wo, pi wo pase tout moun ou wè k ap soufri yo. M ta swete ke pou nou di Bondye mèsi e pou nou kontinye di Bondye mèsi. E se Bondye ki mèt e se li ki wa. Si nou wè ke m ap pale, mwen yon ti jan pale trè rapid, e mèt di se gras Bondye, e se Bondye k ap ban m fòs, k ap ban m kouray. Donk, m ta swete ke pou nou pa janm bouke di Bondye mèsi, pou Bondye kapab kontinye ban nou sante, ban nou kouray nan tout kalite de bagay. E gen de lè nou nan dòmi, se Bondye k ap veye nou, nou nan lari, nou te kapab mouri, mò aksidan, men Bondye avè nou, Bondye fè ke nou rive nan, donk nou konn al travay, nou, lè nou pral travay, nou pa ka konnen si n ap retounen lakay nou, men kanmenm Bondye avè nou, Bondye ale avè nou, Bondye retounen avè nou. Donk si nou wè ke se sèl li k ka fè travay sa, menm si ke nou tande ke gen sa, yo tande pale de Satan toujou ap tante e sèvitè de Dye yo, e men kanmenm Satan ap fè pa l, men Satan pa plis ke Bondye. Se Bondye ki mèt, e se Bondye ki mèt, se li ki wa. Ou mèt tande, ou mèt tande, ou mèt tande, yon moun ki pa gen Bondye nan vi l, kanmenm moun sa tankou yon machin ki san fren, ki san limyè, k ap kouri sou yon wout ki pa konn kote l prale. Donk, mezanmi, sèl sa m te kapab di nou, e yon moun ki potko aksepte Kris kòm sovè l, m ta swete ke pou l ta fè sa. Si ke li fè sa, e Bondye ap trè kontan, dèske Bondye ap wè ke li te gen yon grenn ki pèdi, ke li wè ke li antre nan pakèt mouton yo, e Bondye ap souri, e Bondye ap trè kontan, e Bondye ap bay plis sante, e Bondye ap plis siveye l nan chemen l. Mezanmi, ann ale, ann ale, pa bliye abòne ak chanèl la, e non chanèl la se Jimmy Lanmou Dòmezil, so se pa lèt majiskil, se lèt miniskil li ye, abòne epi like, epi pa bliye mete pous la pou mwen. Sa w fè a, ou pa pèdi l non, w ap fè l pou gran frè w, si te yon moun mwen pi gran pase l tou, w ap fè l e pou gran frè w. Si te yon moun tou ki pi gran pase m ki fè sa tou, ou mèt fè l pou ti frè w. Ni fi kòm gason, ann ale, ann ale, ou menm ki pa t gentan abòne avèk chanèl Jimmy Lanmou Dòmezil la, ki toujou ap lage bèl imaj pou nou, imaj plaj, bagay, etsetera, era, shopping, m ap toujou kontinye ban nou love la nan fason ke nou m ap ban nou love la. M ta swete tou pou nou fè kè m kontan. Dèske lè ou pran videyo sa ou pataje a 3, 4, 5, 6 moun, kanmenm ou fè kè m bat fò. Ou fè kè m bat fò, epi m tou m toujou enterese fè travay la. Ou pa konprann mezanmi, pa bliye pase abòne, pataje. Tchaw, n ap wè yon lòt fwa ankò. 2022 ye papa, yon moun ki pa t konn sa, Jimmy jwenn li. Chita bwè byè ye kitalè. Pa gen pwoblèm. Gason pase pran gason. Kitalè.